Jodi a premye jou lekòl. M byen bèl. M prale lekòl jodi a. E Pam, èske Pam t achte liv mwen an pou mwen? Bon, ki klas m pral fè? Gade yon kòz men, hey! M pral lekòl, mande m ki klas m pral fè. Enben, lè m rive mèt la mete m nan nenpòt klas. E pa m achte ti malis mwen, kreyon, lè fin ankò plim, e lè fin ankò kaye, lè m rive m pral moutre tout timoun. E mèt la annik mete m nan yon klas m pa konnen. Ki klas m pral fè? Men gwosè yon valiz papa, men, men, men. M pral lekòl men gwosè yon valiz. Gwosè valiz sa, o o. Inifòm mwen fè m byen tou papa. Lè valiz la pa byen ranje. E yon manch byen bèl. Bon m ale. Ok. M ale. Mesye, gade yon koze mesye men, mwen menm se nan bannann sa yo la map tann lè l rèt la mwen menm pou m moutre nèg kote m kenbe nèg nan vòlò mwen menm. Se poutèt sa map pran san m pou m netwaye l la lòt semèn nan la, sa yo la fò m plante yo. Paske mwen menm se la m pral moutre nèg kiyès ki pè zago a, mwen menm pè zago wi. Pou m ta gen bannann sa la pou m ta kite vòlò vin manje l la e poutèt sa m sèke jaden m pou lè m jwenn yon nèg nan jaden an la pou fè kèk bagay yo tann pou mwen wi. Pou manchèt la koupe pye m, m konnen Bondye pi fò. Pa bezwen okipe w. Menm se mwen k ap montre yo kiyès ki mwen menm isi an la. Bon se la pou m montre yo ki, bon ki, woy! M ale wi! Hein? M ale! Ok, bòn vwayaj! Papa, orevwa! Ok, pa gen pwoblèm, salye pwofesè a pou mwen! M pa konprann papa. Hein? M di w m ale w ap vin di m salye pwofesè. M prale san kòb. Bon mezanmi, se pwoblèm sa m gen, se poutèt sa m di jaden an twò pre kay lan. M pa prale san kòb, enben sa m ap manje? Non, se poutèt sa m di sa, se jaden an twò pre, m gen pou m leve l pou m al mete l nan jiktin. Paske ou pa ka di m menm lekòl nou prale la pou menm, bon mezanmi wo m pa gen anyen nan men m la se. Men enben m ta prale san kòb, sa m ap manje lè yo bay rekreyasyon? E bouch timoun m pral gade lekòl la? Oh oh. Nou pa ka mete moun lekòl, n ap mete yo lekòl. M pral lekòl san kòb? Mwen m prale lekòl san kòb? Oh, e bouch timoun m pral gade k ap manje? Bon Wendina fò w ka konprann mwen tou. Kisa m ap konprann nan? Bon menm gen ti bannann nan la se rèt m ap tann li rèt la pou m mete l nan kwen kay la pou Mwen m pa prale san kòb e sa m di w m pa prale san kòb. Bon. Talè la m rete. E pa fòt ou e jaden an twò pre. M gen pou m leve l nan jou sa yo la. Sa m fè pou sa? Men 5 goud m lage nan. Ah, 5 goud ka al lekòl? 5 goud ka, se kisa m pral achte a 5 goud la? Se sa m ap di w. Ou konnen yo te nan epòk pa w la? Bon m pa menm gen menm pou m ba ou, se lè m tate a la m jwenn m gen 5 goud. E nan epòk pa w la 5 goud te ka itil, kounye a 5 goud ka itil, sa m pral fè a 5 goud? Men afwa m ap rete m pa prale. Men ni wi, si m te wè kote, bon, li genlè pa voye l non, li gen nanm wi. Bon kote do, kote do voye l la? Se jwenn, e jwenn ou te jwenn, tande Wendina. Se jwenn ou te jwenn. Mwen m ap pase kay madan Silivyen an la m a bwè yon kafe. M a bwè yon kafe kay madan Silivyen an. Apa m ap retire inifòm nan sou mwen? Ou te mèt al manje 5 goud ou a. Bon mwen menm si se pou mwen m panse w te gentan retire l deja wi. M panse w te retire l paske w pa ka di m si se sèl 5 goud nan m gen pou m ba ou l. Lòt semèn nan. M ba w 5 goud sèlman pou w al lekòl. M pa pral okenn lekòl, m retire valiz la. M ap retire inifòm sou mwen. M pa pral okenn lekòl. M pa pral lekòl ankò. Ou pa bezwen. M pa pral lekòl. Non, tout bagay gen pou l fini. M gen pou m rache tout bannann yo m al plante yon lòt kote. M pral retire jaden an nan jou yo la. Zafè ou ki te mele m. Pa bezwen okipe w. Tout bagay gen pou l fini. Nan jou yo la, m pral retire tout bannann yo la, m al plante yo lòt kote. Nan jou yo la, m gen pou m leve jaden, ou pa bezwen okipe w. Yo toujou di w, lè yon nèg w ap travay, pi devan, nou sipoze kenbe pwodui lokal yo byen. Paske se nou pou ki travay latè pou moun manje, paske si nou pa travay latè, bon mezanmi kòman pwodui yo pral fè moute? Hein? Pwodui yo pap pouse, se nou pou ki travay yo gade, ou wè la? Men ni, si w pa pran swen bagay la pou netwaye l, pou retire vye fèy, gade, ou wè tout netwayaj m fè? Sa vle di la lè w fè pwòpte a nan pye bagay la konsa, sa vle di l kenbe bagay la byen. Sa vle di nan lòt jou yo la m gen bagay pou m manje. Sa vle di nan lòt jou yo la tou m gen pou m plante l la. Epi w gen pou wè pitit mwen pral jwenn li lè l gon de twa zanmi l ki debake, lè konsa l ap ka moute pye kokoye a pou l keyi yon kokoye. Sa vle di lè nou jwenn kokoye a nan bra konsa e pa annik pran n koupe l pou nou di nou pral manje l oswa tou nou pral fè manje. Fò nou menm mete l la pou li ka grandi, pou li vin fè kokoye ou menm pou al plante l. Nan konsa, N ap kenbe peyi an yon lòt jan. Se nou k kraze peyi an. Ou wè sa m di nou an, se nou k kraze l. Si nou te fè menm jan a pè Zabo, sa vle di, m pa di m bon non, men lè w ap gade la, m gen lòt jaden m ankò, m se yon gwo grandèt. Ou wè sa m di w la, sa vle di m travay pou pitit mwen k ap vini. Sa vle di nou menm tou, m espere nou pou nou fè sa yo tou, pou pi devan pou nou ka travay pou pitit nou. Ou wè sa m di w la, m remèsye nou tout, e m remèsye kameramann nan tou ki se Borilma k ap ban m bon sèvis nan vil la. Ou wè sa m di nou an mezanmi, jan w wè l nan la, lòt semèn nan la, talè la l pral benyen, l pral mete l an blòdè. Bon mezanmi, si nou wè Borilma n ap sezi. Hein? Pou wè djèd Borilma nan tèt. Adye Bondye mwen! Ey! M renmen sa Boril, m renmen sa.